E youn nan bagay ke m pral montre nou la, guys, e sa se yon desizyon ke mwen pran, yo trèt mwen. Yo trèt mwen. E m pral clean up antouraj mwen tou. Ok? M pral clean up antouraj mwen paske m pa merite sa. M pa travay pou sa. M pa merite sa, m pa travay pou sa. Gon yon seri de moun, se pa yon sèl. Ok? M pral montre nou youn. M gen lòt prèv, men kòm se moun sa ki bokou pli anlè anlè, m ap montre nou prèv sa yo. Men m gen lòt prèv ke m pa pral pataje la. M konn lòt moun. Ok men map pran distans mwen avèk moun sa yo paske la nou te ka leve la epi yo tande nèg Tchana a mouri yo bal pwazon yo touyel paske pou sa m wè moun sa yo fèm gen moun ki te nan senm si moun nan gen kè poul fèm sa si moun nan mechan ase poul fè sa e la m vin wè lè yap di konsa ayisyen se haïr leur chien yo di ayisyen mechan m pat janm viv eksperyans sa yo mwen menm pèsonèlman men jou 27 sa mwen viv eksperyans sa yo mwen wèl. E tout nan jeu w la mwen wè l. M wè ke gen moun k avè w, lè w rele l an prive w ap pale ansanm avè l, li ba w bèl pawòl, li di w e bò kote w li ye, se avè w li ye. Epi pandansetan, l ap prepare kou pou ou, epi li ba w kou. M pral montre nou yon seri de bagay. Ok. Men li. N ap wè 2 mesye sa yo, Dave Bilbao, m pa vrèman konnen, ok, donk m pa twò enkyè de li. Men, ou gen Josias, Josias Iscariot. M rele misye konsa paske misye se yon trèt. Josias Iscariot. Misye di la, depi l fè 100 ke, l ap lage pye l. Ok, l ap lage pye l. M pa gen pwoblèm, yon nèg gen dwa vini nan yon pwojè, ou vle fè kòb. Ok, m pa gen pwoblèm. Yon nèg ou vini nan yon pwojè, ou vle fè kòb. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Dayè, tout moun ki te vini yo, se pou kòb yo te dèyè fè. Anpil moun te vini pou yo fè kòb. Ok? E tout moun, menm mwen menm tou, m vini pou m fè kòb. Men se pa kòb la sèlman mwen. M pral montre nou yon bagay. Misye ankò, misye di konsa ke se pwojè pou nou mete kòb paske yo pa ka wòb nou. Sa vle di misye gen yon asirans, li konnen ke m pa pral vòlè kòb moun yo. Li konnen m. Paske l nan sen m. Li konn tanperaman m. Li konnen m pa pral vòlè kòb. Pandansetan, l ap pale avèk moun yo, li di moun yo sa. Epi pandansetan, deyò a, l ap fè moun yo konnen ke m pral met pwojè sou moun. Yon nèg ki gen 20 K, 20 000 dola, ki p ap regle anyen, ou ka, depi ou fè 5 X, pa okipe enbesil, enbesil la se mwen. Paske m toujou di moun yo 5 wallet. Deriske tèt ou, take profit, men kite yon bag. Paske nou n ap fè wout la ansanm, nou ka reyisi ansanm, nou ka, pa okipe enbesil k ap di w pou pa fè kòb, sekirize pwofi w. Ok? E lòt mesaj ankò, misye di konsa ke se sak l ap akimile pou l kase pou pwojè a. Sa, li ale odela de yon moun k ap dèyè vin fè yon kòb. Si w wè konvèsasyon an, e m gen yon pakèt bann lòt screenshot ankò avèk voice, m pa bezwen vin pase yo la, m te just mete 3 sa yo, pou m ka fè nou konnen, Josias Iscariot, misye trèt mwen. Si se yon moun deyò ke m pa t konnen, ki pa t nan sen m, m t ap oke avèk sa. Moun nan vini, li pa konnen w, li vini, li antre nan pwojè a, l fè kòb li, epi l al fè wout li. Men lè se yon moun ki nan sen w, epi lè w pale avè l, li di w yon lòt pawòl, lè w pale an prive, lè nou pale an prive, paske chak lè gen yon pwoblèm, m rele misye, m rele Josias nan telefòn, m pale ansanm avè l an prive, oke? Se bèl pawòl, bèl griyen dan, bèl sesi, bèl sela. Dènyèman, misye vin nan yon live ansanm avè m, bèl griyen dan. Pandansetan, l ap prepare kou pou mwen. Misye te ka tiye m tou, te ka ban m pwazon. L ap prepare kou pou mwen. Oke? W ap wè l ap pale de kase kou, pou l kase kou pwojè a. Yo, m choke. E tout bagay sa yo ki fè ke m pran rekil. Ki fè m pran ti tan sa pou m vin live ansanm avè nou. Mwen m choke. Josias, yon nèg m ap defann. Plizyè moun pale ansanm avè m, yo di, ah, Josias sesi, Josias sela. M di non mesye, e pa vre, mesye, nou mal konprann bagay yo. Lè m rele misye, misye di non monchè nèg yo mal konprann, etsetera, nèg la ap ban m pawòl. Epi nèg la, men sa l ap planifye pou mwen. Men sa ke l fè. Ok. M gen lòt prèv wi. M pa vle mete tout prèv yo deyò, etsetera. Men m gen lòt prèv. Si sa nesesè, ma mete lòt prèv yo deyò. Ok. M gen lòt prèv. Ok. Nèg la ap akimile pou l al kase kou pwojè a. Ok? E efektivman, misye frape.